Bonjou Louko, n ap derape avèk la voix de Ti Lapli, le commandant en chef de Grand Ravine et de Port-au-Prince. M panse a tout moun ki pèmèt ke mesaj sa rive, e m panse ke yo ka fè Ti Lapli tou jwenn mesaj sa. E li di pral gen bagay, okontrè nou byen kontan pral gen bagay, e pral gen bagay vre. Paske quand c'est l'heure, c'est l'heure, pral gen bagay. Sa se pa Ti Lapli, sa se premye fwa sa pou pase. Li di l ap voye tout sa l gen deyò, l ap voye, poukisa l pa vini tou? Se pou l vini. E li di ankò l pral desann an bourik. Okontrè nou byen kontan se an bourik li pral desann, nou menm se lyon an. Kafou pa pa Matisan, Kafou pa sa l panse a. Sa l panse, l ap panse de sèlman de karavàn. E pa sèlman karavàn nan ki Kafou. Lyon an sou Kafou tou. Okontrè se pa voye pou l voye nèg li yo. Menm jan Izo te voye nèg yo sou lanmè. E pa voye, se yo k pou, se Izo k pou vin Kafou. Se Ti Lapli k pou vini menm an pèsòn pou l wè sa k gen Kafou. Se pa voye pou l voye yo. Silvouplè, fè l, fè Ti Lapli jwenn mesaj sa. Jan l rive sou Inata a, fè l jwenn li. Di l n ap tann li. E n ap tann li. Se li menm menm n ap tann. Se pa voye pou l voye ti malere yo vin mouri, men se li menm menm ki pou vini. Ni Izo, ni Ti Lapli, di yo sa pou nou. Donk sa se E n ap tann li. Paske li menm n ap vin an bourik, e lyon an deja pare l ap tann li. Kòmandan. Ann ale. Pral gen bagay monchè, m pral met nèg karavàn sa yo nan batay. Pral gen bagay. Pral gen bagay. A yon ti apèsi monchè, pral gen bagay, pral gen bagay. Konprann? Se yon 30 mil bal. Konprann? Pral voye la k ap vin jwenn mwen apremidi a la. Pou n tann depi yo bay yon atak la, gade. Nou pral desann an bourik. Pral desann an bourik. Al voye 20 ak, m ap voye 20 aka la, konprann? Voye 6 galizou reken, 4 PNH. Depi e zam gen deyò, depi e zam gen la, m ap mete deyò nèt. M pral mete konprann 40 manch long anba la. Konprann? Nèg yo pa ka konprann, nèg yo ap fè moun abi timoun zòn. Nèg sa yo konprann pèdi vini de Krisla goumen. Pwopòz yon afè yo, yo konnen, konprann, Gran Ravin gen replik dèyè. Yo konn sa trè byen. Vini de Krisla goumen. M pral mete yo nan goumen. M pral mete yo nan goumen Kafou pou yo met grenn nan bouda yo. M pral fè yo met grenn nan bouda yo nan Kafou. Donk, moun Kafou, prepare n! Vwala, Louko Dezi, sa se lavwa de Ti Lapli. E premye vwa w t ap tande talè la, se te kòmandan an, yon lòt kòmandan nan lapolis nasyonal. Men nan kisa moun pran la? Men nan kisa nou pran la? Jodi a la, Likrèn fas ak Larisi, men nan lapopilasyon fas o gang e akonpaye de polisye serye, polisye ki pa nan gang, polisye ki pa nan tenten, ok, Louko Désir, enben men sa l ye. Jodi a la Louko Désir. Sa vle di, demen maten la, jan n ap di l la la, jan ke n ap analize l la la, Esaïe César, pa gen okenn jan, madam, mesye, pou demen an li bon pou peyi Dayiti. Fini. Pa okenn jan. Si, byen antandi, si pa gen yon efò ki fèt. Yon efò ki pou fèt di kote de la popilasyon ayisyèn, di kote dè zotorite ayisyèn, madam, mesye. Moun Kafou pran responsabilite l deja. Otorite. E ou wè l di w, ou wè kote nèg kote l di w a ke e fè timoun mechanste bay sa yo. Se yon nèg ki t ap bay gidon. Ok. Yo touye. Lè l di gidon, yon nèg ki t ap kondwi moto. Yon nèg k ap bay gang Gran Ravin gidon. Ok. Misye se timoun Maryani. Ok. E misye ki fè touye polisye a, koupe tèt polisye a. Ok. Enben yè yo rive sou misye. Ok. Yo plonbe misye. Yo plonbe misye. Li pran 3 bal nan tèt. Wè, misye pran 4 bal, yo fini ak misye. Konprann? Donk misye kounye a devan bawo. Nèg ki te fè yo koupe tèt polisye a. Nèg ki te fè yo koupe tèt polisye a. Ti Lapli vekse. Ok. Ok. Paske se moun pa l. Ok. Epi li fè voice sa. Li fè voice la pou bay repons a karavan. Ee, moun Kafou. E pa ti bagay ki la non, Louko. Louko Désir. Sa k pral gen la, Louko? Mesye, sa pa ti maten la, wi. Se sa pa ti maten an, Esaïe César. Paske jodi a nou gon peyi, madam, mesye. Mesye, e nan gè sivil, e se gè sivil k ap desine la, wi, mesye. Mesye, mwen menm, Se la n prale paske danje a moun yo pa wè l. Se pa yon kesyon de gang, fwaye de gang, zòn sa gang bloke l, zòn sa bandi bloke l. Non! Madam, mesye, wè jan sitiyasyon ye la a. Wè maleng ki la a. Eksplozif! Gade. E ou genyen, jodi a, zye pèp la ki kòmanse ouvri. Ayayay. Paske sa k pase Maryani an, wè Kafou, wè tankou nan Matisan. Ayayay. Ou poko konn sa k pa pase Matisan la, mon frè. Ok, enfòmasyon. Louko Désir. Enfòmasyon. Vous y êtes? Nous y sommes. Dyaspora, dyaspora, moun Kafou. Dyaspora, moun Maryani. Dyaspora, moun Gresye. Enben pral ranfòse komisarya. Sa w di m la a? Ranfòse marin ayisyèn. Moun Kafou. Yo pral achte zam monchè. Yo pral achte zam. Ah monchè. Pou ranfòse komisarya. Ranfòse komisarya. Sa vle di ke gè a pral fèt nèt. Ah Louko Désir. Epi jan l pase, l pase. Yo bay, tande, men enfòmasyon an. Yo di Ti Lapli, kenbe Pòtoprens ak Matisan, degaje w, jere afè w. Men afè Kafou a. Afè Kafou a. Bliye bagay sa. Bliye bagay sa. Afè Ti Lapli bagay Kafou a, bliye bagay sa. Pa gen bagay konsa pyès. Moun Kafou kanpe min. Louko Dezi. Sa w di m la. Nou mande Bondye n fann an 4 mòso. Pa gen bagay konsa. Karavàn nan kanpe min. Pele pepe pele pepe. Sa w di m la. E tann y ap tann Ti Lapli wi. M ap kriye nan nanm mwen. Louko Dezi, sa k pral gen la a? M ap kriye nan nanm mwen pou m wè yon peyi rive nan eta sa a, kòmsi, mesye, èske w rann ou kont kote, ou wè lè se popilasyon w kite k ap kòmsi chache jistis bay tèt li, k ap chache sekirite bay, se pou sa wi n te soti nan sosyete ansyèn yo pou n te vin la, kòmsi se pou te evite ke se popilasyon an fè afè l pou kont li, e gwoup sa a lè l gon pwoblèm avèk gwoup sa a e li k regle l pou kont li. Epi, jan w sot di l lan, ou wè kote, ou wè gwo son pa n ap fè vè laryè, èske nou wè. Non. N ap retounen vè lepòk medyeval. Non men, mesye. Se la n ap tounen la. Ebyen, Josue, mesaj pou moun Maryani, mesaj pou moun Gresye, mesaj pou moun Kafou. Ou gon jèn gason lakay ou, ou pa konnen ki aktivite l ap regle deyò a. Ou gen yon enkoni ki sòti kèlkepa, chèche konnen egzakteman avan w antre l lakay ou. Pou w pa di yo fè pitit ou oubyen kouzen w, ti neve w mechanste. Gon bann gratè deyò a. Gratè a se de nèg k ap bay bandi yo, k ap bay yo antèn. Gon bann nèg moto ki ap bay bandi antèn, k ap bay bandi gidon. E yo fofile anndan popilasyon an sou baz ke se moun serye yo ye. Ebyen, mesaj pou fanmi moun sa yo. Jodi a la, depi yon nèg ou enplike nan gang, yo jwenn ou anndan komin Kafou e ke ou gen dwèt ou tranpe nan gang, Popilasyon ap boule w. Relasyon w pral dirèkteman avèk bawon oubyen anndan prizon. Si w gen chans. E sesi, Esaïe César, se vice versa. Ou menm ki an pwovens tou, ki gon jèn gason ki soti Pòtoprens ki di w ke li vin fè 2 jou an pwovens, li vin fè 2 jou nan seksyon kominal la. Ala bala kòchon Pòtoprens. Ekoute, Chèche konnen. Al chèche konnen nan kisa l te ye Pòtoprens. Vwala. Sa trè enpòtan. Al chèche konnen nan kisa l te ye Pòtoprens. Paske ou ka gon jèn gason ki rete andeyò, epi on nik mete yon grenn maten, epi w wè l debake. Debake. Oubyen l vin a yon zanmi. Wi. Ok, di w, a Pòtoprens se twò cho, m vin fè 2 3 jou la. Ayayay. Epi w wè l fè on mwa, 2 mwa, 3 mwa l pa tounen. Al chèche konnen nan kisa l te ye Pòtoprens. Paske jodi a la, pèp ayisyen, moun Kafou detèmine e bay mesye yon klòch pou mwen, Marine Haïtienne, Karavàn, Gresye, tout moun otorite lokal yo, mesye n ap met men ansanm, jodi a la, nou pa ka kouri pou bandi. Nou pa ka kouri pou bandi. Ou konn kote feblès lapolis ye podyab, podyab. Alò, bandi a li menm li konn klan l. N ap salye tout moun Kap Ayisyen ki branche emisyon Maten Deba donk atravè radyo Telemix ki fèk ap releye donk emisyon Maten Deba. Lili Ménard, Mister Mix anfòm! N ap salye tout moun Okap Ayisyen, tout moun Okap Ayisyen donk ki branche emisyon Maten Deba donk sou radyo Telemix. Donk Mister Mix anfòm! Alò, e jan m t ap di l lan Louko, bandi yo, yo konnen yo menm, yo konn tèt yo. Yo konnen alye yo. Men podyab lapolis. Lapolis, ou konn m di podyab lapolis se paske li gen de moun menm anndan l ankò ki ap jwe kont li. Kòrèk, kòrèk. Malerezman. Malerezman. Li pa metrize sa k ap pase la. Li pa konnen kòmsi m kab soti avè w la Louko, m konnen se nan ekip mwen w ye. Epi w pa nan ekip mwen, lè sa mwen vin vilnerab. Se vre, se vre, se vre. Se sa wi ki vin rive. Se vre. Malerezman, malerezman se nan sa ke polisye k ap fè travay yo, k ap fè travay yo, m te ka di, kòrèkteman, men nan ki pwoblèm yo ye jodi a. Men gran jwè a. Alò, ki gran jwè sa a? Sa e gran jwè ki te bay antèn sou polisye a, polisye a ki t ap fè taksi. Se li menm yo touye yè swa, yè a? Wi, misye fè vwa l pou peyi 1 chapo. Sa e jwè a sa, se jwè Gran Ravin. Ok, misye se timoun Maryani. Misye se timoun Maryani. Men li se jwè mesye ki te vin debake ok nan zòn nan pou te fè mete la mete dlo nan je popilasyon an. Donk aktyèlman la misye e fè vwa l pou peyi 1 chapo donk e misye se se gran jwè a. Se gran jwè a. Antouka donk moun Kafou pran responsablite n e la nou gon peyi vrèman madam mesye fò nou fè trè atansyon. E sa gen ti lapli move anpil. A wi pou sèt ane 2022. E gen zòn gen zòn menm jan Kafou ki kòmanse ap veye wi gon lè gon lè l ye depi l kòmanse fè nwa pa rantre gon seri de zòn pa rantre depi w pa moun zòn nan depi w pa ka reponn bon jan kesyon pa rantre nan zòn nan ou pap ka tounen sa vle di ou wè chak moun chak zòn nan ou kòmanse ap jere tèt yo e bon. se konsa l oblije fèt paske nou pa gen nou pa gen moun ki pou defann nou. Nou te di sa nan maten deba madam mesye, pou sa n pa retounen avèk brigad vijilans nan peyi a. Byen ke l gen bon kote li, gen move kote li. Non men pa gen pwoblèm, men nan moman la si gen brigad vijilans gen anpil pwoblèm k ap rezoud. Anpil pwoblèm, anpil ti bagay ap rezoud. Mwen moun Pòtoprens fin awoyo, y ap kidnape moun, epi m gade m wè moun y ap rilaks ap gade vagabon. Nan ka sa a, wè moun Kafou, nan ka kesyon kidnaping nan, vrèman, moun Kafou jere sa, yo òganize yo. 1è di maten, n ap enjoy nou, Louko Dezi. San pwoblèm, san pwoblèm. Vi nocturne nou lakay nou. Nou reprann nòmal. Si w bezwen vin nan ti bouzen ou Kafou, debake n ap tann ou nan Le Créole. Wi! Wi! Non, ou konnen, bèl klèb nou ap fonksyone. Alò, m t ap di Josué, m t ap di Josué, e sèt kesyon de, sèt kesyon, e tout bagay ki gen bon kote, gen move kote. Kesyon barikad la, li te gon bon kote. Bib la gon bon kote, li gon move kote, tout depan de itilizasyon ou vle fè l. Mentnan, e mwen m panse, mwen m panse ke efektivman, mesye, si yon nèg wè yon nèg polisye, ou wè l oblije chak fwa l sot nan djòb la oubyen lè l gen yon jou ti konje, lè l woule kamyonèt, kanmenm se yon nèg ki gen yon sousi. Katriyèm ane dwa. Li nan katriyèm ane dwa. Ou konprann? Katriyèm ane dwa. Malgre w a sa. Fey fò! Èske nèg a polisye? Li polisye. Li nan katriyèm ane dwa. Epi l ap fè kamyonèt. L ap chache lavi l. Li pran kamyonèt. Pou l kapab rejwenn lè debou. Lè debou, vwala. Pou nèg la, pou nèg la pèmèt li, nèspa vrè? Pou nèg la pèmèt li, li bay, li bay, li bay antèn sou nèg la. Li di men misye son polisye, touye misye. Genlè inifòm li te nan machin nan. Inifòm misye te nan machin nan. Misye se. Sa vle di genlè se sot nan komisarya pran ti kamyonèt li ale wi. Sa vle di ou konnen ti moun Maryani misye se nèg ki bay antèn sou misye. Non malere atè a. Menm jan ak nèg yo. Konprann wi. Misye son nèg kap fè efò. Kap fè efò. Fè kou pete nèg la. Se pou wè ki nèg. Ti lapli yo. Ki moun yo mande 7 tèt louko dezi. 7 tèt. Yo mande 7 tèt. 7 tèt polisye. 7 tèt polisye? Wi, nèg yo mande 7 tèt polisye. Lè yo pran tèt lan, y al avè l, y a fè pa y al avè l. Yo mande 7 tèt polisye. Men se tèt, 7 tèt polisye Kafou. 7 tèt polisye nan karavàn. Wi, 7 tèt polisye pou fè kisa? Ebyen, bay mistik louko dezi monchè. Bay mistik. Jan m tande kò sa solidè, mesye. Ok. Bay mistik. Yo bezwen fòs pou yo antre Kafou. Jan m tande kò sa solidè. Wi. Kòman yon nèg kòmsi, yon nèg ki se polisye, epi ki gen konivans avèk bandi, epi pou ap wè y ap koupe tèt frè damou konsa. Kòman w santi w mesye? Depi kilè li te solidè? Non men e sa m konn tande. Non, yo solidè yo tou. Ebyen se sa k fè ou wè gen repons la k bay la. Ou tande gen yon ekip moun k ap plenyen, k ap kache bandi lakay yo, e jodi a la y ap plenyen. Yo pa konn sa ti jenn gason bò lakay yo a, ki lakay yo a ap fè. Y ap moun k ap kenbe zam pou bandi yo. Lè bandi yo vini soti sou vwalye a, se moun nan zòn nan yo bay kenbe zam pou yo wi. Lè lamarin gentan resi rive sou yo, kounye a lamarin sable sa pou yo sable. Epi sa k gentan pran raje yo gentan pran raje. Yo pran raje. Wi Mayno, lame a sou anba. Kijan yo fè gentan ale? Se gras a yon seri de gwoup moun ki nan, ki enplike a bay bandi a wi. Paske yo kenbe zam pou yo tou kenbe, yo tou pran zam yo. Son bann nèg yo te met deyò, Louko Désir, selon enfòmasyon m genyen, son gwoup de nèg ke nèg Mondésir yo, nèg Mondésir yo, ki konn gen zam nan men yo tou, paske fò n pa bay tèt nou manti. Nèg Mondésir yo gen zam pou jere zòn pa yo a. Yo plen tè. Yo regle afè tè, nèg Mondésir sa yo. Donk son goumen, ok, yo touye youn nan nèg Mondésir yo. Se yon gwoup nèg ki te de, ki te deja anndan Mariani ki t ap bay pwoblèm. Ok. Konprann? Yo te pouse yo deyò? Oh, yo pouse. Kounye a la yo tounen. Yo vle tounen. Kounye a se nèg sa yo ki tounen. Se ranfòseman. Ok. Nèg Gran Ravin, nèg Vilaj de Dye ap ba yo ranfò. Kounye a yo debake pou mete Kafou tèt anba. Lapolis pa ka fè anyen la non. Vrèman se popilasyon sèlman. Ok, ki pou òganize l. Ok, pou retire. Non, e lapolis ki jere sa la, pandan pandan w la la. E lapolis ki jere sa la. Lapolis dwe jwenn sipò. Depi jwenn sipò popilasyon. La popilasyon trè soude avèk sa. Alò kot konplo? An wi, jan m tande konplo. Kote poukisa bagay sa pa itilize ankò? Konplo. Konplo pozitif. Wi. Wi. Kòmsi gen moun, fòk ou dòmi. Gon lè fòk ou dòmi, mesye. Konplo. Konplo. Men yo toujou di konplo pi fò ke wonga. Gon ekip bandi, bandi yo fonn nan mitan popilasyon an. Koulye a la pou evite domaj kolatero. Pa gen yon bann nèg ki pèdi djòb yo nan lapolis nasyonal. Se akoz de pwoblèm sa. Lè nèg la fonn nan mitan popilasyon an, w ap vide kout bal sou li. Kounye a moun nan popilasyon ap viktim. E konsa wi Jimmy Cherizier viktim nan. Ou wè li oblije al jwenn nèg yo. Paske li di pap kite nèg arete l. Paske gen 2 polisye udmo k tonbe pandan ke li nan operasyon. Epi nèg yo vle pou arete Cherizier. E sa k gen la? Eben ok. Bon e moun ki se moun lenbe, moun ki se moun lenbe, moun ki se moun ba lenbe, e moun ki se moun Okap nan dyaspora, on sipò fò n pote nou solidarite, n ap fè on apèl a la solidarite a moun Lenbe, egalman moun Ba Lenbe. Vrèman, donk Lenbe gen pwoblèm, moun Ba Lenbe gen pwoblèm, donk gen anpil. Pilat. Oh, Pilat. Pilat. Pilat gen anpil pwoblèm, ok. Apèl a la solidarite pou moun, donk a moun Pilat. A moun Pilat, a moun Lenbe, a moun Ba Lenbe. Nou menm ki nan dyaspora, nou menm ki gen fanmi, donk nan Pilat. Nou menm ki gen fanmi Ba Lenbe, nou menm ki gen fanmi Lenbe, donk se moman ou jamè, donk pou nou bay sipò nou, pou nou pote sipò nou, pou nou pote solidarite n. Donk a moun Lenbe, moun Pilat, moun Ba Lenbe, moun Gwo Mòn, egalman donk kèk katye donk nan Kap Ayisyen, madam, mesye. Donk la, e pou sèt ane 2022, e pou la sezon siklonik k ap kòmanse an jen egalman e pou l fini an novanm, fò nou kwaze dwèt nou, fò n priye Bondye anpil, ok, pou peyi a pa konnen de moman difisil avèk siklòn k ap travèse, siklòn ke yo deja anonse donk pou Ayiti pou sèt ane 2022. Donk ou menm ki nan dyaspora a, si w gen fanmi nan Pilat, Pilat bezwen solidarite tout moun jodi a. Pilat bezwen solidarite tout moun jodi a. Lenbe ba Lenbe bezwen sipò tout moun jodi a. Lenbe ba Lenbe. Lenbe ba Lenbe bezwen sipò tout moun jodi a. Ou di Pilat, fò te di Gwo Mòn wi. A wi, Gwo Mòn, Gwo Mòn, Gwo Mòn egalman. Gwo Mòn bezwen sipò tout moun jodi a, madam, mesye. Gwo Mòn bezwen sipò, Pilat bezwen sipò, Lenbe ba Lenbe bezwen sipò e sèten katye donk Okap Ayisyen bezwen sipò, madam, mesye. Yo bezwen solidarite donk e tout moun jodi a nan sitiyasyon ke yo ladann jodi a, madam, mesye, donk se madi 8 mas 2022. Bon, m espere ke nou menm ki nan dyaspora a, e ki se moun zòn sa yo, enben fè kontak a fanmi nou, e m konnen bagay la difisil anpil pou nou, ok, men la fanmi se fanmi, lakay se lakay, donk nou pa ka kite moun yo e mouri, paske vrèman, donk sitiyasyon an difisil. Ann ale, bon. Kòman? Kote nou gen yon moun wi la. Yes. E telefòn misye map chèche m paka jwenn li. Se Deko, kòman kòman sa k konn pase la, sa k gen anpil koze nan vant li an? E Kosiko. Kosiko, Kosiko se Pilat. Wi se nèg Pilat wi, se nèg Pilat. Wi, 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 Kosiko se Pilat. Alò Kosiko ban nou apèl. Gen anpil, gen anpil jaden k kraze. Ah non, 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 Gen anpil tèt de betay ki pèdi. Gen anpil, gen anpil tèt de betay ki pèdi. Donk vrèman moun Pilat bezwen solidarite. Moun Lenbe, Ba Lenbe, Kap Ayisyen bezwen solidarite madam mesye. Ann ale mesye. Bon. Ayiti politik. Anne Witkowski, l'assistante secrétaire d'État américaine, en visite en Haïti depuis hier lundi 7 mars 2022. À quoi peut-on s'attendre? Pierre Martin Datout, José Lexidor, Esaïe César, comme nous l'avions si bien analysé hier à l'émission Matin Débat, le Premier ministre, le docteur Ariel Henry, selon sa ke nou konprann, li gen yon chan lib devan l. Se kòmsi, an fèt, tout limyè yo, tous les feux, donk yo ovè pou le Premier ministre, le docteur Ariel Henry. Men Pè Maten, ou menm ki nan politik nan peyi a, ou menm ki fè politik nan peyi a, mwen menm pou ce que j'ai vécu, ou wè peyi Dayiti, lè w wè bèl, lè w wè li ba w bèl devan, se lè sa pou w pi pè Josue. Paske bèl devan sa a, gon kote k ap rive kanmenm, w ap gen pou w fè yon kanpe oubyen ou kase bèk ou ladan l, madanm mesye. Wi! Ti Jan veni, veni papa, veni papa, Ti Jan antre nan kay la. Li rive! Li rive! Li rive! Woy! Ay! Eh papa! Mwen kontan! Ah, Ti Jan rive byen, ou rive, ou rive avèk yon kè kontan. Ou pran pozisyon. Mwen bay ou se bay li. Gason Louko! Eh, Ti Jan, kòman w ye? Non, m resevwa mesaj la, m resevwa l. Mwen te voye mesaj ba ou, gason, mwen di w konsa, veye kote w ap gason. Nou nan batay, pa gen pwoblèm. M resevwa. Ti Jan chanje, se sou asyèt, wi. Asyèt blan, wi. Bagay yo chanje. E pa gen asyèt blan kounye a, Ti, sa k pase la? Non men gason, ou konnen seremoni n ap fè, pase yo mande m si yo Li pa parèt, li pa parèt, li pa parèt. Poukisa sa asyèt li ye la, Ti Jan? Li pa parèt. Ah men gason, men Wè. Filme a se ti jan mwen tanpri. Bon, monchè, bon, bon, mwen depose ti jan, depose, depose li. Kounye a ti jan se asyèt blan avèk 3 balèn. Balèn sa yo ti jan, kiyès yo ye? Sa yo reprezante? Enben gason, balèn sa yo, si wè se pa se mwen nan bay. Se gason sa se peyi a. E peyi a ki a bay balèn sa yo nan mitan peyi a. Ok. Yo nan mitan peyi a gason. Yo nan mitan peyi a. Se sa gason. Ok. Men mwen byen limen papa. Sa se gason Mariel Henry. Ariel Henry, sa se balèn pou Ariel Henry. Gason Mariel Henry. K ap byen limen la. Sa se gason. Wè gason sa? E gason Joseph Lambert. Joseph Lambert. Li nan batay. Enben gason, men wè la gason. Mwen balèn byen limen, wè sa wi. E lòt la ti Jan. Sa se gason Malbe. Gason mwen fò mwen ben. Elbe direktè jeneral lapolis la wi. Se sa gason. Donk se 3 otorite ki nan asyèt la la wi ti Jan. Se vre wi. Se ou menm ki fout mèt peyi a gason. Sa k pral pase la ti Jan? Enben gason lò. E pa gen ofisyèl ameriken ki atè a la? Sa k pral pase la? Kisa w wè? Ti mari pap moute, ti mari pap desann. Bon m pa gen pwoblèm pou sa ok. Di ke Ariel pap fon pa. Men èske l ap kapab fè eleksyon tou? Èske li kapab monte konsèy elektoral pwovizwa? Èske tout bagay sa ka fèt? Asanble konstitisyonèl èske l ka fè l tou? Pa gen men leson. Pa gen eleksyon. Bouda Nini. Pa gen eleksyon. Pa gen men leson. Bouda Nini. Ki koulè w wè sa gason? Bouda Nini. Mwen tou nwa. Ki koulè w wè Li tou nwa, tou nwa, tou nwa, tou nwa. Pa gen eleksyon. Ki koulè w wè sa gason? Tou wouj. Kisa w wè la gason? Tou nwa. Nou kisa w kisa sa? Dife, dife, dife. Enben dife, dife nan peyi a gason. Dife nan peyi a. Mezanmi ti Jan wè l ka pran dife toujou. Pa gen men leson. Gason, pa gen men leson. Pa gen bon, pa gen men leson. La moute bon sè mèt wa pou mizan. Ou kwè n ka pran dife ankò nan peyi sa ti Jan? Anpil dife gason tout kote gason. Èske pèp sa ap ka kenbe? Ou genlè pa k sa k pral pase nan jou k ap vin la ti Jan? Se CPT, pwoblèm nan peyi a wi ti Jan. Se men, pa gen men leson, ok gason. Pa gen eleksyon. Pa gen men leson. Gason pral fòse fè yon bagay gason, men se pap kapab fè men eleksyon. Ok. Epi aprè sa pral gen gwo mouvman leve kanpe gason. Pa gen gwo mouvman leve kanpe. Gwo mouvman leve kanpe. Nan bouda gason Mariel Henry. Nan bouda Ariel Henry. Poukisa? Chaje. Poukisa? Pou pouvwa gason. Pou pouvwa. Men la, li genlè pa gen moun anfas li tou la non. Eh gason. L ap pran nan konplo nan mouda l. Menm moun ki avèk gason anndan primapri, anndan primati, nan konplo. Menm moun ki avèk Ariel Henry nan anndan primati nan konplo. Wi gason. Men l gen de ti kòmè, ti konpè k ap jere l gason, k ap jere konseye avè l. Ok. Li genyen gason Tòbè Alexis. Tòbè Alexis wi, Tòbè Alexis wè. Alò Tòbè Alexis li afiche li menm, li pa gen. Gason sa, se gason sa, se gason sa mwen wè la nan balèn nan la. Èske w konprann? Se li menm mwen wè k ap fè yon seri de bagay. Wi, se li, se vre, se vre, se vre. Epi gon ti kòmè, e mon ti kòmè parèt la. Wè, se vre, se vre, se vre, se vre, se vre. Mobilia, Rosemila, Rosemila, ti kòmè Rosemila. Wi. Ti kòmè Rosemila ki mete pye atè, k ap fè tout bagay pou misye. Li travay anpil. Wi gason. Li travay anpil. Li travay anpil. Ou konnen m pa nan tripotay mwen menm. Non, m konnen w pa nan tripotay men w ap tou fè ti tripotay ou. Ayayay gason. M wè kanaval la byen pase. Enben gason. Pa gen anpil mò non. Enben gason, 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 gason majistra. Avan 3 jou kanaval li t ap fè a gason, li fon sòti l ale. Ah bon? L ale nan Nip. Bay sa wi, Pòtoprens. L ale Baradè gason. Baradè. L ale Baradè, l al jete dlo. Gason Luckson. Luckson Janvier, wi. Donk se dlo l t al jete ki fè ke bagay la byen pase pou li. Bagay la byen pase vre wi ti Jan. Men wi gason. Wi. Men aprè sa li, aprè sa l fin jete dlo gason, epi yo voye l al jwenn avèk de twa gason k ap bidip, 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 epi kounye a l bay ti kòb, ti bay ti bagay. Ok, ok. Li bay ti bagay sou kote. Oh, li bay ti lajan. Li bay ti bagay. Akote. Li bay ti bagay anba, li bay ti bagay akote. Èske n ap ka fè rara? Èske rara bon? Sa w wè? Gon konplo k ap mare la gason pou ka pou rara pa fout mache. Kisa? Men gason, wè pa wè, mantèman pou katè. Donk ap gen rara kanmenm? Wè pa wè. Ok. Anpil kout vaksin gason. Anpil kout vaksin. Chwal Ti Jan pral nan mara. Wi men Leyogàn wi kòman pou nan fè pase Matisan Ti Jan. Bon Ti Jan, an fè pa ensekirite sa, sa k ap pase la nan peyi a. Eeh! Kisa? On bann gason, bann ti gason, bann ti gason anndan komin sa gason. Se yo k pral rezoud pwoblèm nan Kafou. Gen anpil gason ki bò, ki nan komin ki bò? Kafou. Kafou. Donk se Kafou k ka rezoud pwoblèm nan? Kafou. Mesye kanavan. Mesye karavan. Karavan, karavan nan Kafou. Karavan, gason. Eh, yo pa piti non. Yo anpil tou. Yo djab anpil wi gason. Yo djab anpil. Gason Louko. Men mwen yo la wi. E sa mwen wi la. Yo gen anpil mini mini avè yo wi. Yo gen anpil zam, yo gen anpil zam. Yo gen anpil mini mini di zonbi bagay sa yo sou yo wi gason. Men yo pa yo tou rete pye atè. Sa k fè sa ti Jan? Enben gason se degre, degre gason, gason degre. Men ti Jan fout ba yo bagay tou wi. Ti Jan ba yo pwen nan mouda yo wi gason. Ti Jan ba yo pwen nan mouda yo wi. E vre? Wi. Ou panse w rann peyi a sèvis lè w ba yo pwen an? Enben gason ou konnen, ou konnen mwen menm gason Ti Jan, chwal la se anwo kafou, e gad la yo vin nan mouda mwen gason, mwen oblije fè pwen pou yo gason. Bon, tèt chaje, tèt chaje. Mwen genyen gason, mwen genyen gason Gary. Ki Gary? Gason Gary Momega. Gary Omega wi. Pa pwoche gason sa gason. Sak pase? Gason Ti Jan fout denble l, danble gason. Wè, wè, wè. Pèp la avè l tou. A wi gason. Blende gason. Gason Belami Samdi. Komisè. Mezanmi. Gason Choupi. Mezanmi. Wi gason. Tout moun sa yo, yo pa ka manyen yo menm. Gason ba cho pou de pou bay pou yo gason. Se mwen menm fout Ti Jan fout travay pou yo. Ti Jan. Gason sa yo nan goumen. Jodi a fè 8 mwa wi depi Jovenel Moïse mouri. Sa w panse? Y ap jwenn jistis pou li kanmenm. Zonbi an nan lari ap chache jistis. Y ap jwenn pou li? Zonbi an nan lari l ap chache jistis gason. L ap jwenn jistis kanmenm? L ap chache jistis gason. Men, men gason. Men èske l ap jwenn li? Gason an a tout madanm ni te gentan kraze rak wi. Ok. Gason an, Jovenel Moïse te gentan kite kay la? Gason, gason, men fout wèl la gason. Wi mwen wèl wi. Gason. Kijan sa k fè ou fè tounen? Kòman ou fè tounen? Enben ti tchovi yo. O timoun yo? E ti tchovi yo wi gason. Ok. Mezanmi. Ti Jan. Wi gason. M pa nan tripotay mwen fout di w. Ou pa nan tripotay, mwen tripotay fè. Ale mwen mwen radote, m ap fout radote ba ou gason. Ale gade. Tripotay fè la. Èske konsèy elektoral la ap monte finalman? Èske l ap ka monte? Èske l ap ka kenbe? L ap monte gason. Enben ap gen eleksyon. L ap gentan fè eleksyon. A. Men pou l monte, pou l fin fè kisa? Se pou fè eleksyon. Èske gason pa t moute mesye konsèy elektoral? Gason, gason tèt zo te mete gason mwen konsèy elektoral. Wi. Mwen di w gason ap moute konsèy elektoral. Men se bouda Nini. Pa gen eleksyon. Bouda Nini. Moun ki anfas gason an gason wè fenomèn mousikirite ap monte, yo pa vle m eleksyon. Se pouvwa yo vle. Se pouvwa pa yo yo vle pou m òganize m eleksyon. Wi, eleksyon, trè byen. Ok gason. Ah, gen nèg k ap soufri anpil la wi. Ayayay gason. Ah wi. Gason Moïse fè anpil sòti al kay dyab gason pou kapab bay sa yo. Wè, wè. Non, l ap soufri anpil. Non. Gason Moïse Jean Charles. Gen moun k ap soufri. Gason Moïse Jean Charles fè anpil sòti. Li pral, li fè anpil sòti, li pral nan dyab ankò wi gason. Moïse Jean Charles wi. Gason pral nan dyab an Afrik. Li pral nan dyab an Afrik? Wi. Se kote gason fè la wi ti Jean. Men se fout mwen kè pou radote gason. Moïse Jean Charles wi. Gason Moïse Jean Charles. Li gen dyab li nan Afrik wi gason, l al konsilte dyab li gason. Dyab li an Afrik, trè byen. Wi. Ti Jean. Wi. Paske li di fò l fout prezidan. Fòk li prezidan. Wi. Enben peyi sa e pa de prezidan non ki pa. Ayayay gason. Gason Michel voye moun pou li tou wi. Gason Michel voye moun pou li tou. Michel Martelly wi. Li voye moun al gade pou li gason. Pou l ka retounen vini pran pouvwa. Wi trè byen trè byen trè byen. Gason Mariel, gason Mariel voye moun pou l kapab kenbe pouvwa. Ok. Pa nan tripotay non gason. Non tande. Sa w fè la ti Jean tripotay li rele. Se tripotay li rele ti Jean. Bay manti ladan li. Bay manti ladan menm. Enben bon, jodi a nou se an mas. Donk lòt mwa pwochen nou ap tonbe donk an avril. E èske w panse ke avan jiyè, avan ete a rive n ap gentan gen jistis pou Jovenel Moïse? Pa gen bagay konsa gason. Pa gen bagay konsa. Se zonbi a k ap chache jistis pou tèt li gason. Wi men èske l ap jwenn li? Gade, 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 gade. Gade, gade, ti, gade, gade. Gen moun, gen moun k ap mouri nan prizon gason. Gen moun k ap mouri nan peyi a. Gen moun k ap mouri nan prizon gason. Gen moun k ap mouri nan prizon. Wi. Gen moun yo arete la ki ap mouri nan prizon. Nan prizon. Ki te gen dwèt yo nan bagay la gason. Ok. K ap mouri nan prizon. Ok. Gen lòt moun gason ki te enplike, ki toujou la, men ki pa gen anyen y ap kapab fè, y ap rive nan yon moman gade gason, y ap fè estwo. Hey, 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 hey! Sa k tonbe la? Sa k tonbe la? Yo tonbe gason. Sa k tonbe la? Moun sa yo ap fè mestwòk. Y ap fè kisa? Mestwòk. Sa k mestwòk la? Y ap fè stwòk. Hey! C'était donc Ti Jean pour ce mardi 8 mars 2022, madame, monsieur, à l'émission Matin Débat, on a pour courte pause. Et puis on revient donc pour la fin, pour la suite de cette émission. Donc pour ce mardi, nou pa prete twòp, donk paske kanmenm gen kèlke envite pou nou resevwa, epi tousuit aprè, donk n ap fini avèk emisyon Matin Débat pour ce mardi 8 mars 2022. Ba, Radio Télé Éclair, n ap avize, ok, tout moun k ap swiv Matin Débat. E fòk nou fè trè atansyon sou YouTube la. Ok. Alò nou menm nou pa gen pwoblèm avèk nèg YouTube yo. Nou pa gen pwoblèm avèk nou. Ok. Dayè se lajan n ap fè epi se yon lajan fasil ke n ap fè. Paske pou pwodui yon emisyon, pou mete l sou YouTube, sa koute bokou. A wi.